A wi, lagè pete ant minis edikasyon nan peyi Repiblik Dominikèn ansanm avèk Luis Abinader. Gen enfòmasyon ou dwa konnen l depi se ayisyen ke ou ye w ap viv sou il sa. Medam ti mesye, bagay la chanje fwaz. Gen enfòmasyon ki enpòtan pou konpatriyòt ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn, dosye Luis Abinader ki te fè konnen ke se lè pitit dominiken fin jwenn ebyen e rantre lekòl nan peyi Repiblik Dominikèn, lè yo fin enskri si ke l gen plas pitit ayisyen yo a enskri ebyen minis edikasyon nan peyi Repiblik Dominikèn pa asèpte ansanm avèk ebyen pawòl sa Luis Abinader di a. M pral baw enfòmasyon. Nan yon lòt bò, medam di mesye, e nou gen yon trè bòn nouvèl pou ebyen konpatriyòt ayisyen ki ap viv nan Santiago sou dosye paspò ayisyen. Fwa sa yo sèmante sou sa, fò ayisyen yo jwenn sèvis, ebyen direktè, nouvo direktè yo mete la, ebyen misye fè konnen ke moun ki nan anbasad la, si yo pa ka travay, yo pral fè wout lakay yo, epi fò yo gen respè pou popilasyon ayisyèn nan. Nou pral pataje enfòmasyon avè w e nou gen son, nou gen imaj. Nan yon lòt bò, Luis Abinader pa fè sispann pale de li, kote ke la li fè konnen ke Vladimir Poutine pa genyen respè ebyen pou peyi Repiblik Dominikèn sou afè politik. Li pa genyen respè idantite politik, kiltirèl, tèritwa pou peyi Repiblik Dominikèn. Nou konnen Poutine ki dezabiye Luis Abinader, menm rad ke l pa kite sou li. N ap toujou rete nan peyi Repiblik Dominikèn, medam ti mesye, nan zòn San Pedro de Macorís, Ayisyen pa ka rale souf nan zòn sa a tèlman se lapolis ki ap mennen operasyon ki pou pran tout Ayisyen yo, ebyen retire yo nan zòn sa epi depòte yo voye nan peyi Dayiti. Enfòmasyon sa yo nou gen yo sou tab la nou pral pataje ansanm avèk konpatriyòt ayisyen ki ap viv nan 4 kwen Repiblik Dominikèn. N ap fon kout pye nan peyi Venezela kote ebyen gouvènman Biden nan ebyen ki mande prezidan Venezela a ebyen y ap lwe pansyon ebyen pou li nan peyi Repiblik Dominikèn pou l bay afè politik e politik Venezela vag pou yon lòt prezidan ka pran pouvwa. Depi lè prezidan Maduro la, ebyen nou deja konnen peyi Lèzetazini pa jwenn sa ke l ap chèche a. Ebyen se pami 4 gran pwen nou pral devlope ansanm avè w, ann tande kijan sa te ye ansanm avèk e nouvo ebyen chèf yo mete nan anbasad e ki te vin vizite e nan anbasad Santiago kote ke ki fè paspò ayisyen yo. Ann tande avè m, n ap tounen pou plis detay. Tout deyò anndan konsila. Se pou konsila a gen moun k ap travay, moun k ap sèvi popilasyon. Nou mechan twòp. Nou mechan twòp. Moun yo soufri twòp. Nou menm nou chita vin la, kale kò nou. Pran plezi nou, moun yo menm ap soufri. Jodi a, moun yo pa ka renouvle ti pyès yo paske yo pa gen dokiman. Men lè moun yo vin la, nou gade moun yo tankou chen. Non, yo pa chen. Se gras a moun yo k fè n la a jodi a. Se pou n respekte yo. Paske anpil nou menm ki vin nan konsila a, manman n pa konn li, papa nou pa konn li. Men n vin la, nou vin ouvè kò nou sou moun. N ap pouse kò nou. Kiyès ki kondisip nou? Nan ki lekòl nou pase? Li lè, li tan pou n panse yon lòt peyi. Li lè, li tan pou n gen yon lòt kategori moun ki vle sèvi Leta. Twòp abolotcho nan Leta. Nou pa ka gen yon konsila, se sou zen. Tout moun ap fè ti klan, ap fè ti ekip. Isi a pa gen ti ekip. Se swa n travay pou popilasyon oubyen n ale. E apati lendi m ap lage nan fif nou isi a. Se swa n travay oubyen n ale. Na eskize m men m te vle fè konsa. Bon. Chè kòlèg, Mes chers étudiants, chers vodouyizan, mes sœurs, frères pasteurs, chère pastorale haïtienne. Jan ke ou sot tande la, medam ti mesye, ebyen sa se konsa, ebyen la otorite a t ap kase mete nan bòl, e mwen wè sa se wont, ebyen pou popilasyon ayisyèn nan, malgre nèg yo ap travay, yo gen djòb nan men yo, yo peye yo, e se ayisyen ankò malere yo ki fè nèg yo jwenn djòb sa yo, epi yo pa kapab bay popilasyon ayisyèn nan sèvis nan peyi e Repiblik Dominikèn sou dosye ebyen paspò ayisyen yo. Ebyen misye menm rive lwen, li fè konnen ke si yon moun ou pa k asèpte pou bay popilasyon an sèvis ansanm avèk respè nan peyi e Repiblik Dominikèn san ke pa gen raketè ladan, ebyen w ap oblije kite ebyen espas la pou yon lòt ki kapab travay e pou l vin travay ebyen pou l vin bay popilasyon an sèvis sou dosye paspò ayisyen yo. E l menm rive lwen, li fè konnen ke ayisyen yo tèlman ap soufri paske la yo anvi renouvle kanè yo akòz ke yo pa ka jwenn paspò yo, fè ke yo pa kapab renouvle ebyen ti kat pèmis lan e yo bay la. E si yon moun ou se yon otorite nan peyi Dayiti sou afè e minis afè etranje ou ta dwa pran chay sa a an men paske Repiblik Dominikèn pa ba w papye, si ke ou gon ti bout papye fò w fè prese prese pou kapab ebyen renouvle ebyen dokiman sa. Ebyen sa se mesaj ebyen otorite a te kite pou e chabwak yo ki fè anbasad la tounen yon gwoup gang, yon gwoup, yon rezo gang ki ap travay pou tèt yo epi menm respè, paske popilasyon an esplike menm respè ebyen nèg sa yo pa gen pou e popilasyon an ki vin dèyè sèvis ebyen nan men yo, epi ki kòb ki peye nèg yo, se menm kòb popilasyon an. Ann janbe ebyen nan peyi e la Repiblik Dominikèn sou dosye e minis edikasyon nan peyi e Repiblik Dominikèn, nou konnen e Luis Abinader ki te mande ebyen la e dominiken yo gen plis dwa pase ebyen etranje yo sou dosye lekòl. E nou konnen la li fè konnen ke se lè pitit dominiken yo fin jwenn sèvis e si ke l genyen ebyen pitit etranje yo a jwenn sèvis. Ebyen la minis edikasyon an li fè konnen ke Luis Abinader yo pa pran sa nan men l, ebyen l te genyen e yon akò ki te siyen sou dosye depi se pitit imigran ki sou tèritwa Repiblik Dominikèn nan, yo kapab ale lekòl nòmalman e pou yo jwenn sèvis. E minis afè etranje a di ke menm ke moun nan ta va ilegal sou tèritwa Repiblik Dominikèn nan, yo pa ka evize e pou yo enpeche ba moun sa ebyen sèvis sou dosye lekòl. Li fè konnen ke se tout peyi ebyen ki gen imigran nan yo, ebyen lwa sa ebyen yo pa janm pran l kont imigran yo. Pa gen kote w pase pou pa ale lekòl. Ebyen yo fè konnen ke Luis Abinader yo pa pran ebyen dezòd sa nan men l paske e se prezidan ke ou ye se vre, men sa ki te siyen sou papye yo depi e anpil lane pase, tout prezidan ki pase, bagay sa yo pa janm fèt. Ebyen Luis Abinader kon l vini, li vini ansanm avèk dosye, se lè pitit e dominiken yo fin jwenn sèvis pou pitit ayisyen yo jwenn ebyen sèvis. Malgre Luis Abinader pale konsa, li pale pou tout imigran, men nou deja konnen ki imigran ki anba, se imigran ayisyen yo. Jan nou te di w la, medam di mesye, konpatriyòt ayisyen ki ap viv San Pedro de Macorís, fè nou fè gwo pridan ansanm avèk vi nou, paske lapolis, nèg sa yo pa manje anyen ki frèt, yo enbesil, yo bosal, yo pa konn kijan pou yo pale ansanm avè w e yo pa konn kijan pou yo keksyone w. Medam ti mesye, nèg yo bosal anpil nan lari a, ou menm ki Ayisyen ki ap viv nan zòn sa a e Santiago tou. Medam ti mesye, fè gwo atansyon ansanm avèk nèg sa yo, paske nèg sa yo pa vin pou lapè, y ap rantre kraze kay Ayisyen, Ayisyen an gen tout afè l anndan kay la, nèg yo pa bay yon chans pou l ta va menm pran rad ebyen pou l mete sou li, pou yo k al bouche l nan kwatèl polisi, epi pou yo depòte voye nan peyi Dayiti. Jan nou te di w la, n ap janbe nan peyi Venezela kote prezidan Biden ansanm avèk tout ekip li, ebyen nèg yo la, yo wè ke ebyen kawòt la pa janm kit pou yo nan bò Venezela a, ebyen la kote ke ebyen prezidan Biden ki mete ebyen yon bagay devan prezidan Maduro kote ke l fè konnen ke y ap ebyen anfème yon pansyon pou li menm nan peyi Repiblik Dominikèn pou l kapab vin nan pansyon Repiblik Dominikèn pou l jete kò l, pou l bay pouvwa ansanm avèk yon lòt moun yo ap ka itilize. Nou deja konnen prezidan Maduro ki pa te janm siye nan kole ansanm avèk prezidan Lèzetazini, ansyen prezidan Donald Trump, e nou deja konnen kijan nèg yo te mete anpil sanksyon sou peyi Venezyela. Ebyen la a, ebyen prezidan Biden ki mande pou prezidan venezyelyen an e pou yo kapab e lwe yon pansyon nan peyi Repiblik Dominikèn ansanm avèk anpil lajan e de dola ameriken pou l kapab ebyen retire pye l sou manch malèt la pou l bay yon lòt, yon lòt y ap ka itilize paske ebyen nou deja konnen prezidan Maduro ki pa siye kole ansanm avèk otorite ameriken yo nan jan ke y ap itilize ebyen ti peyi Kiba yo. Yo tèlman vide sanksyon sou Venezyela, yo fè kòb lajan Venezyela a pa vo anyen. Menm lajan Ayiti a gen valè plis ke lajan ebyen Venezyela. Tèlman ke kòb la pa gen valè, ou k ap mache nan raje konsa, ou soti anwe menm konbyen sak de lajan, ou menm si ke w al pedi tan w al pran kòb sa, li p ap itil anyen pou ou menm. Ebyen la, nou poko konnen kisa prezidan Maduro ap di nan fraz sa, paske la, prezidan Maduro renmen peyi l, li pa pral janm lache peyi l pou l bay lòt nèg vin dirije epi pou yo vann peyi a ansanm avèk Lèzetazini, menm jan e nou wè otorite peyi Dayiti, nèg yo pa konn negosye, nèg yo pa konn ebyen fè kontra, e nou wè kijan nèg yo ouvè pòt la bay nèt, bay Lèzetazini, e ki fin kreye kout tout gang sa yo nan peyi Dayiti, epi ou wè se yo menm ki ap dirije ebyen peyi a. Nou ka menm wè nèg manm konsèy prezidansyèl tranzisyon nan peyi Dayiti, Garry Conille t ap soti, se sou telefòn, sou WhatsApp, ebyen Garry Conille kite mesaj pou nèg yo, l fè konnen ke l ap rantre nan peyi Lèzetazini, e se pa menm chita nèg yo al chita pou yo pale e pou yo siyen de twa papye, ebyen minis lan ap soti e pou tout moun konnen se sou WhatsApp misye kite yon vokal bay nèg yo e nèg yo menm kritike ebyen Garry Conille, yo fè konnen ke jès sa pa bèl menm paske si se konsa nou menm ki prezidan nou peyi e w ap gade nèg ki nan manm konsèy yo e nèg ki prezidan li pa anyen devan Garry Conille. Ebyen se la Lèzetazini ap bat pou yo mete jenou prezidan Maduro atè pou yo kapab gen kontwòl Venezyela nan moman n ap pale la ansanm avè w medam di mesye. Anvan nou ale nou pa ka pa di w sa peyi ebyen Ajantin chanpyon sou peyi Kolonbi gen anpil ayisyen la e ki pa fanatik Ajantin ki t ap selebre pou se Kolonbi ki chanpyon, nan yon lòt bò gen Ayisyen tou ki fè konnen ke yo p ap janm al chofe Kolonbi paske se Kolonbi ki te desann Ayiti e al touye prezidan yo ki fè ke e gen anpil Ayisyen ki pa gen respè devan Dominiken e menm ke nou pa t gen respè devan yo men lè Jovenel te la te gen kèk ti bagay ki te fèt, te toujou gen e viza pou Ayisyen, Ayisyen gen anpil lòt ti bagay ki t ap siyen pou yo kapab bay Ayisyen ebyen papye nan peyi Repiblik Dominikèn. Depi lè Jovenel fin mouri, Luis Abinader fè konnen ke li pa gen moun nan peyi a pou l al negosye avè l paske tout nèg ki la yo se gang. Ebyen Ajantin chanpyon medam ti mesye ki kite lajwa nan kè tout fanatik Ajantin yo. Ebyen medam ti mesye tout moun ap selebre ebyen viktwa sa Ajantin ki pase ansanm ak 16 yèm ebyen twofe koupa amerika medam ti mesye nap gade pou nou wè kijan sa ap ye pi devan. Pa bliye ou sou nouvèl imigran abone chanèl sa e pou kapab rete.